Kesyon 4 pibliye yè jedi ki te 7 oktòb lan, men yo fè konnen la ka kidnaping yo ogmante dènye tan sa yo. E vrèman, e pou sòti mwa jiyè pou rive septanm 2021 la, pou pi piti genyen 221 moun ki kidnape. Yo resanse 31 ka kidnaping pou mwa jiyè a, sa vle di pou mwa jiyè a gen 31 moun selon done 4 genyen ki kidnape. Pou mwa out lan gen 73 moun ki kidnape. E pou mwa septanm ki sot pase la, genyen 117 moun ki kidnape, selon CADH, men yon chif ki reprezante yon pousantaj 300 pousan, selon sa yo presize nan bilten sa. Òganizasyon ki ap defann dwa moun sa, men souliye pou ke sèlman genyen 3 peyi etranje, 25 resòtisan e 4 rezidan. Pami moun ki kidnape yo sòti mwa janvye pou rive jouka jounen jodi a. Nan sans sa, responsab CADH yo tou mande avèk otorite konsène yo, sitou otorite polisyè yo, pou kapab pran bon jan dispozisyon, sitou CSPN nan, pou batay kont koze kidnaping nan peyi an, ki se fleo sa k ap manje sosyete a dènye jou sa yo. Meyè fason pou jwenn solisyon ak pwoblèm ensekirite a se chanje lidèchip peyi an, deklarasyon Delson Cius ki t ap reyaji sou fenomèn ensekirite a. Otorite yo nan leta dwe mete an plas yon politik piblik nan enterè jèn yo ki nan katye popilè yo, daprè sa lidè politik lan ajoute. Ann koute deklarasyon l nan mikwo Blaise Peterson. Meyè fason nou ka pote de solisyon avèk ensekirite a se rive chanje lidèchip politik la paske Blaise, imajine w, depi ki lè Léon Charles rive nan tèt PNH la? Gade, fè yon evalyasyon ant lè misye rive nan tèt PNH la avèk jodi a, epi w ap gade èske jisteman gon enstitisyon polisyè ki kapab adrese pwoblèm ensekirite a sur le plan teknik. Mentnan, gade koulye a, ansanm de politik piblik k ap aplike depi lè PHTK rive sou pouvwa, èske gen de politik piblik ki ka jisteman pote de repons avèk de pwoblèm sosyal ki pou ta pèmèt de jèn pa tonbe nan gang? Ke w jwenn, ou rive gen de mekanis ou mete an plas kote ke ou ranfòse w nan katye yo, ou tabli de klima de konfyans, ou poze de aksyon konkrèt atravè de politik piblik pou rann se menm kominote a li menm k ap patisipe nan konstwi sekirite nan kominote kote l ap viv la. Dezyèm aspè a ki se teyori de la pwoteksyon an, kote ke ou ta gon leta ki te kapab rive redwi risk de vilnerabilite yo, kote ke ou te ka jwenn de enstans, ou te ka jwenn de enstitisyon, ou te ka jwenn de komisarya ki tabli anndan kominote yo pou pèmèt ou redwi risk, ki pou pèmèt ou redwi menas ou ankò ansanm de vilnerabilite popilasyon an. Men gade non, ou pa tout komisarya jodi a yo pran an otaj pa dè gang, donk lapolis la kòm enstitisyon li vin pa egziste. Epi gon ilizyon se kòmkwa pou rezoud pwoblèm sa, se pa la dissuasion, se pa la fòs. Men ou pa menm gen fòs non, ou pa menm gen lapolis la si n ap tande dènye bagay k ap pase, gade sa k pase Matisan, gade sa k te pase Vilaj de Dye, yo pa menm ka planifye yon operasyon. Donk pou ke fòs la pa menm ka òganize. Sa vle di, jodi a, sur le plan sécuritaire nou ka di son nou a zewo. E se sa ki fè nou kwè ke fòk gen moun ki pou pran tèt Leta, ki kapab, ki konsyan, ki gen konesans, ki gen konpetans pou rive retire peyi a nan katchouboumbe ke l twouve l depi plizyè lane a. Plizyè òganizasyon politik tankou Rasanbleman kont enpinite eksprime tèt chaje yo genyen devan fenomèn ensekirite a k ap vale teren dènye tan sa yo. Léonard Renalno mande sosyete a leve kanpe kont kidnaping nan k ap apovri klas mwayèn nan. Rasanbleman kont enpinite egzije demisyon DG AI lapolis la Léon Charles, li di ki parèt enpwisan devan sitiyasyon sa. Ann koute Léonard Renalno nan mikwo Jean Philippe Macéan. DG lapolis la, li menm se ki misyon ke l genyen ki fè non sèlman l wè l pa kapab e li rete la pi rèd. Olye pou ke l retire kò l, se jij yo l ap rete, l ap retire tout sekirite jij yo te genyen. Nou kwè jodi a, pèp ayisyen an, li rive nan yon moman li pa kapab ankò. Kesyon nou ap poze, èske gen yon gouvèneman aktyèlman? Èske gen yon gouvèneman ki o sèvis popilasyon an? Èske gen yon bagay y ap fè pou popilasyon an? M pa janm tande Ariel Henry pale de pwoblèm ensekirite a. Ariel Henry pa janm pale de pwoblèm grangou popilasyon an ap travèse. Mezanmi gen yon pwoblèm grangou, yon pwoblèm grangou ki vrèman ki grav anpil nan peyi a. M di, se youn nan rezon. E resaman nou te ekri yon lèt ouvri a legliz katolik, legliz pwotestan. Nou te mande yo, èske jodi a yo kapab pale de moralite? Èske yo kapab pale de espwa? Lontan, m kwè 5 an de sla, evènman ki sot pase yo kote yo antre nan legliz, kidnape, tiye. Si evènman sa te pase nan yon legliz, espontane, peyi a t ap kanpe. nan tout peyi a, t ap gen gwo evènman. Jodi a, nou pa, nou pa, m pa konn si w remake sa, menm kote yo fin kidnape e madanm nan, yo tiye mari l, e menm kote a legliz kontinye. Kòmsi de rien n'était. Moun yo vin ensansib de sa k ap pase jodi a. Legliz katolik, m konn, m konn ap obsève lè gon pwosesyon, nou bloke depi Dèlma, depi Kafou a Ayopò, jiska Dèlma 95. Kot pouvwa sa, pouvwa de konvokasyon sa, kote l? Mesye dam pwotestan yo tou, lè nou ap fè aktivite dè ri, m wè ki kantite moun ke nou konn gen nan lari. Kote nou? Sa n ap fè jodi a? Jodi a, nou fè apèl a tout moun, a tout kouch sosyal anndan peyi a, pou yo wè kòman yo kapab konjige efò yo, fòs yo, entelijans yo, pou nou wè si n ka soti nan yon bagay. N ap toujou rete nan menm dosye ensekirite kote nou aprann la nèg ame nan nivo Matisan detounen 2 kamyon gaz, nèg ki avèk anpil zam nan men yo, yo detounen 2 kamyon gaz ayè jedi 7 oktòb 2021 an. Sa pase nan zòn Matisan, selon enfòmasyon Marc André Deriphonse ki se prezidan Asosyasyon Nasyonal Pwopriyetè Stasyon Sèvis yo. Gang ame ki kontwole katye Matisan, Fontamara, Pòtay Leyogàn, Bisantnè la prèske zòn twazyèm sikonskripsyon Pòtoprens lan, ebyen kontinye ap fè lalwa, ap enpoze lalwa yo nan nivo Matisan nan diferan zòn sa yo. Aprè yo te fin fè dewoute vandredi ki te premye oktòb pase a la, yon ajan udmo, aprè te fin touye ajan udmo sa, nou kwè se Michelet Exil, nou sonje ajan polisye sa, Enben, yè jedi ki te bonè a, kote, enben, mesye ame sa yo, yo detounen 2 kamyon gaz. Pwopriyetè 2 veyikil sa yo, moun ap pale an la, fè anpil demach pou gade kòman w kapab rekipere, enben, 2 kamyon sa yo, daprè yon sous ke nou menm nan nivo Sal Nouvèl Radyo Mega e bò kote sektè petwolye a, yo enfòme nou. Paralèlman, nèg ame tou ki t ap opere nan sou boulva Harry Truman nan, Yo, yo pran tou, sa n rele 6, jou ki te mèkredi 6 oktòb lan, yon kamyon esans, pran plizyè kamyon esans an kesyon gaz, pou, ki t ap fè direksyon, t ap prale nan zòn Latibonit, pou ansyen depite Cholzer Chancy, Cholzer Chancy, yo sezi, e yo di yo pran kamyon esans ke yo pran pou li ki t ap prale nan direksyon sa a. Koz sa aprè ankò, antreprenè Marc André Deriphonse, li fè konnen ki se prezidan, ki se prezidan Asosyasyon Nasyonal Pwopriyetè Stasyon Sèvis yo. Se sa, anpil chofè la, yo fri anpil chofè sou tout wout la ayè jedi, mesye nan nivo Matisan yo ki ap bay pwoblèm seryezman. E n konnen anba a, gen 3 gwoup ki sanse kontwole anba a, nou jwenn nèg vilaj yo avèk Izo, nou jwenn Gran Ravin avèk Ti Lapli Bougòy. E nou tonbe Tibwa avèk Christa sa vle di bagay yo melanje nan nivo Matisan, Fontamara, zòn Pòtay Lewogàn. Dosye prizonye politik yo, gen plizyè òganizasyon politik pwòch sektè demokratik la tankou Fòs Dèlma Challenger Popilè te mache nan lari Pòtoprens ayè jedi an pou kontinye egzije liberasyon prizonye politik yo. Òganizasyon sa yo di yo pran akt komisè kou dapèl la mete dosye a an eta pou 11 oktòb k ap vini la. Epi yo swete prizonye yo tou jwenn liberasyon yo. N koute Jeanty Manis nan mikwo Josué Belamour. Jodi a nou vini nan kafou rezistans lan, kafou ayewopò, e nan objektif pou nou kontinye mande liberasyon tout prizonye politik yo. Se objektif sa a. Kòm nou tande jij nan kou dapèl yo voye pou yo resevwa prizonye yo lendi, e nou di nou menm fòk prizonye politik yo libere prese prese e polisye ki an detansyon prevantiv pwolonje yo, nou mande pou Léon Charles fè tou sa l konnen pou l libere yo jodi a oubyen demen. E paske ou wè nou pasifik, nou trè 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 pasifik, se paske nou konnen yo pral libere polisye yo e y ap libere prizonye politik yo. Nou menm nou la, n ap kontinye mande liberasyon prizonye politik yo, kontinye mande liberasyon tout polisye ke Léon Charles te arete de manyè ilegal. Se prensipal objektif nou la. E dezyèm objektif la, se di aba ensekirite, aba kidnaping k ap fèt nan peyi a. Se yon kidnaping pwograme, se yon kidnaping kote kote nèg Jovenel yo, se yo menm ki ap fè dezòd sa nan peyi a. E nou mande pou gen sekirite nan peyi a, pou tout katye popilè yo ki gangsterize yo, pou yo pasifye yo, paske nou p ap ka asepte ke pitit pèp la pa ka al lekòl, nou pa ka asepte ke pou moun ap viv sou gwo presyon toujou. Lapolis te kraze mach sa nan nivo Kafou Ayewopò, malgre sa kèk nan òganizatè te vin livre mesaj lan douvan biwo premye minis lan ki se nan Musso. Reginald Dumé, responsab Challenger Popilè, kritike konpòtman Léon Charles, li di ki pa ka fè anyen serye nan tèt lapolis lan. Petro Challenger a egzije demisyon Léon Charles kòm DGAI lapolis lan. Ann koute Reginald Dumé pou plis detay. Ebyen, jodi a nou di ak tout moun ke revandikasyon popilasyon an se li menm ki enpòtan pou nou. Liberasyon prizonye politik yo, sa enpòtan pou nou. Sekirite nan peyi a enpòtan pou nou. Se sa k fè jodi a nou tande vwa pèp la k ap kriye, k ap pale, ki mande pou Léon Charles demisyone nan tèt lapolis paske pèp la santi l pa kapab ankò avèk ensekirite l ap sibi, zak kidnaping, grangou, chomaj, tout sòt ensekirite k ap rive pèp la. Jodi a, li enpòtan pou ke tout moun konnen Léon Charles, ou pa gen lidèchip, ou pa ka rete nan tèt lapolis la. Aksyon w poze, se aksyon ki moutre tout moun klèman nan sous ensekirite ki gen nan peyi a, ou se prensipal objè, objektif, ou se prensipal eleman ladan l. Paske, premye bagay ou fè kòm aksyon, youn nan 2 jij oubyen nan jij nou genyen ki kredib nan peyi a, jij Morin, jij Edumé, ou raple polisye k ap ba yo sekirite. Mwen menm m di ou dewobe yo de moun k ap ba yo sekirite. yon fason pou kapab rann swa yo viktim pa ensekirite ou mete nan peyi a, oubyen pou yo viktim pa gang G9 Fanmi e Alye w yo kòm moun ki kredib nan pouvwa jidisyè la. M panse pèp ayisyen an li pran nòt de sa w fè jodi a, piske pèp la chwazi pou l mache, pou l te pran lari pou l mande revokasyon w oubyen demisyon w, ou voye gang parèy ou, ou voye moun vin tire sou li. Alò, n ap alète tout òganizasyon dwa de lòm yo, dwa imen, nasyonal kou entènasyonal, ke Léon Charles te voye tire sou pèp la paske y ap mande demisyon l. Nou panse e swadizan Renan Hédouville ki toujou ap di ke l se pwotektè sitwayen, li toujou la pou l pale. Men nou wè se moun Jovenelis phtk l defann senpleman. Ou t ap koute entèvansyon Reginald Dumé ki t ap pale de mach sa yo te òganize yè pou mande liberasyon prizonye politik yo. Nou ap retounen Dèlma 95 puiske Radyo Mega se sa kote enfòmasyon ye se la nou ye. Ou te tande entèvansyon Marckendy Belizaire ki t ap di nou kòman sa ye nan Dèlma 95, men ou konnen anndan 95 ou ka fè 2 kote, swa ou fè sou wout Dèlma pou w antre nan 95 lan, oubyen ou fè pa dèyè pou al pase zòn mache Telele, mache Kokoye. Mentnan, nou gen Marckendy Belizaire ki twouve sou plas ki pral di nou kòman sa ye pou lenstan, puiske nou aprann gen kawoutchou ki ap boule e machin ki ap bat pou yo antre nan 95 lan oblije kase tèt tounen. Wi bonjour Marckendy Belizaire, gen evolisyon nan enfòmasyon yo, kòman sa ye pou lenstan? Enben, wi bonjou Jean Wilner Sévère, wi bonjou Blaise, wi bonjou tout moun nèt ki konekte Radyo Mega, nou konnen Radyo Mega se li menm li la pou l bay enfòmasyon, enben sa fè nou plezi Blaise pou n moutre gade, enben menm polisye yo tande Radyo Mega, menm polisye yo tande Radyo Mega piske jan sa te ye maten an. Lè n ap tounen la sou wout frè a, nou deja wè polisye yo k met pye yo atè k ap fè netwayaj, k ap netwaye tout wout la pou pèmèt machin k ap soti wout frè yo menm yo pase san pwoblèm. Kòmandan chapo ba nou, sa pwouve nou Radyo Mega se li menm ki gen kontwòl peyi a. La nou nan nivo 95, nan nivo 95 la kouman n ap pale a la, yon blende ka apèn rive, yon blende ka apèn rive, yon ti blende nwa. Men fòk nou di tou gen anpil moun k ap monte a pye soti Dèlma, moto k ap pase men machin poko gen aksè pou yo pase, piske nou wè gen kawoutchou, gen dife li menm k ap boule lan tout lari a. Machin k ap soti 95 yo, yo te oblije ap kase tèt tounen. Machin k ap soti Dèlma yo tou, yo te oblije ap vire tounen. Men lan moman la, lan moman n ap pale a vrèman, blende a li menm l apèn rive, l apèn rive. Èske se pou fasilite moun yo pase m poko konnen, piske m pa wè yo mete pye yo atè. Blende a li menm li kanpe lan mitan lari a. Li pa kanpe an kwa non, men li kanpe lan mitan lari a. Li menm li soti onivo 95, epi li mete pye l atè. Nan moman n ap pale a la, men gen moun k ap pase a pye, dife a toujou ap limen nan mitan lari a, lan vrèman lan kafou, an tou ka pi ba, vire Jakè a li lib, men pi ba lan antre kòmsi nou pral pran dèyè lapwent, se ka dife a li menm se la l ap limen, la nou yon pikòp ki t ap soti anndan Jakè, l oblije ap kase tèt tounen, l ap kase tèt tounen, èske l ap monte Petyonvil? M poko konnen, vrèman, li pran direksyon Petyonvil, li soti Jakè, li pran direksyon Petyonvil, li pa desann sou Dèlma. Nou pa. La li vire antre nèt, li tounen antre nèt. La, nou wè moto k ap pase, moto al pase nòmalman. Nou wè plizyè sitwayen a pye tou, yo menm k ap soti ba Dèlma k ap monte. Kamyonèt k ap pran direksyon Dèlma, nou pa wè sa byen. Nou pa wè kanntè, sof ke nou wè dè sitwayen a pye yo menm ki pran direksyon Petyonvil k ap soti ba Dèlma. Blennde a l toujou la, li toujou la nan moman n ap pale a la. Men nou pa remake polisye ki mete pye yo atè onivo blennde a, men blennde a toujou kanpe la lan mitan kafou a, lan mitan kafou a 95, an 95, ant pou antre Jakè Tibil, Jakè Tousou, epi tou la gon kamyonèt k ap desann, yon kamyonèt k ap desann, èske l ap pase? N ap gade, li fè direksyon Jakè, li fè direksyon Jakè, li pa desann dwat. La moun yo menm y ap pase a pye. N ap Sa vle di, Mackendy Belizaire, moman n ap pale a la, e èske se kawotchou k ap boule oubyen e se de, an di, kakas, se kawotchou ke w jwenn atè, ou konstate ki atè a? Wè, gen kakas kawotchou, gen moso blòk tou ki lan wout la, men Blaise dife a toujou la, dife a toujou la, piske ou konnen e dife li ye, nou pa pwoche twò twò pre. Men kèlkeswa de lwen ou ka wè dife a li menm k ap limen, lafimen yo k ap leve nan tout lari a. Men si w ap fè Jakè, w ap soti Petyonvil, w ap ka travèse a pye, piske dife a li ti kas pi ba kafou, kafou 4 la li menm pou travèse. Pou travèse dife a li ti kas pi ba. Sa vle di, akote de kawotchou, kòmsi ou konstate li menm ki ta boule oubyen nan atè a, gen lòt objè ki rann ke moun pa ka travèse, tankou wòch oubyen lòt. Treto yo, gen defwa yo konn pran treto yo. Blaise, machin yo, yo te ka travèse, paske wout la li pa twò bloke, li pa twò reprezante gwo obstak malgre jan sa ye. Men pa pridans, machin nan depi l ap rive, piske ou konnen nou ti jan fè nwa. Machin nan l oblije kache tèt tounen. L oblije kache tèt tounen. Moun a pye yo menm yo penetre. Moun ki sou moto yo tou yo pase akote. Men machin yo kèlkeswa w ap sot Dèlma, w ap moute Petyonvil, lè w rive la ou oblije kase tèt tounen. W ap soti Petyonvil, w ap desann tou, si w pa fè pa anndan Jakè, ou oblije kase tèt tounen. Ou oblije kase tèt tounen. Men blende a lè l te fèk parèt la, li pa t ko rive non. Pandan n ap pale a, l apèn rive epi l pozisyone. Pozisyone. La machin k ap soti Jakè, li pase, li moute. Yo moute Petyonvil. Si w ap soti Jakè, w ap ka moute. Men desann, soti. Talè a ou pale ke ou prezans yon blende, yon blende, yon blende ki prezan nan espas lan. Èske polisye yo menm yo mete pye yo atè pou kapab, ann di, eseye pèmèt sikilasyon posib? Egzakteman, men debarase wout lan pou pèmèt ke swa moun a pye oubyen machin kapab sikile. Non Blaise, blende a jis rive epi l kanpe. Li kanpe nan mitan lari a, pa gen polisye k met pye atè, tou senpleman depi w parèt w ap wè blende a li menm li kanpe. Li kanpe la. Kibò, kibò l kanpe a, Mackendy? Èske se anndan 95 an oubyen nan kafou a? Blende a kanpe lan kafou a, dirèkteman lan kafou a, lè w rive lan tèt kafou a, pou w ap antre Jakè, Tibil, Jakè Toto, w ap wè blende a li menm, li pozisyone l lan espas la, lan mitan kafou a, lan mitan separatè yo, li kanpe. Ok, mwen Men pa gen polisye ki met pye yo atè. Men fòk nou di sou wout Defrè a Blaise, vrèman, polisye yo menm yo te deja mete pye yo atè, kèlkeswa lè w rive lan antre Mari Terèz la, te gen yon patwouy polisyè, lè w rive pi ba lekòl mè a vre, onivo mache kokoye la, li menm te gen yon bakòp polis, patwouy polisyè tou ki t ap fè netwayaj, k ap netwaye lari a, retire kakas kawotchou pou kapab fasilite machin yo menm yo pase. Ok. E nan nivo zòn bò ansyen simityè la, piske nou konnen la, bò ansyen simityè la, jan n te di talè a, gen anpil machin ki asire sikile divès kote. Èske se yon bò ansyen simityè Petyonvil e ki machin yo poko o randevou jan kounye a, oubyen moun yo kòmanse reponn men pa gen machin, oubyen machin yo kòmanse ap vini? E pou m di w, machin k ap pran direksyon wout frè yo, li fasil pou yo pase, piske wout la li menm li debleye, jan m di la, yo te pran responsablite yo, yo debleye wout Defrè a. Men pou Dèlma, m garanti w Blaise, p ap gen twòp machin, piske machin pa ka moute, machin pa ka desann, piske depi yon machin ap rive la, lan sou je nou la, n ap gade yon kamyonèt ki t ap moute Dèlma, l oblije rive la, l kase tèt tounen. La, pou n rive sou wout Boudon an, n pa konnen, piske ou konnen n soti. Poukisa? Poukisa? Sa k fè yo pa ka pase a, Mackendy? Pa rapò avèk kakas kawotchou yo ki toujou gen dife onivo 95 lan, sou wout Dèlma. Deyò, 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 sou wout lan. Fòk nou siyale tou pou oditè Radyo Mega yo, Blaise, gon yon kakas machin ki boule yon ti kras pi wo Kafou 95 lan tou. Kakas machin sa l toujou lan lari a. Toujou lan lari a. Piske la, jan n ap gade l la, se yon Ou mèt avanse Mackendy. Li toujou lan mitan lari a e toujou gen kèk grenn wòch tou ki lan mitan lari a, ki lan mitan lari a. La, n ap pale yon ti kras pi wo, pi wo Kafou 95 la pou antre Jakè, la machin nan lan mitan lari a. Mèsi anpil Mackendy Belizaire, toujou siyone pou nou diferan kote w ap pase sitou nan nivo Dèlma 95 epi zòn bò simtyè Petyonvil pou n toujou enfòme tout moun ki ap tande Radyo Mega e ki ap gen pou frekante zòn Dèlma 95 la. N ap di ke nan moman n ap pale an la deja gen yon cha blende ki rive nan nivo Dèlma 95 men polisye poko mete pye yo atè ok pou kapab vrèman gen kontwòl jere e sikilasyon an men lapolis ki sanse prezan nan cha blende sa. Daprè konsta kolaboratè nou Mackendy Belizaire.